Bonswa, bonswa, tout moun, kòman nou ye? Nou swete ke nou anfòm menm jan ke mwen anfòm lan. Alò, depi w wè vizaj sa, ou deja konnen ki se Thomas Jacob. E si w ta bliye non an tou, Tom Toubert Info, n ap reponn ou. Nan videyo jodi a, nou vin pale w de yon platfòm oubyen nou vin ofri w yon opòtinite. E opòtinite sa nou vin ofri w la, si w entèlijan, ou p ap kite videyo sa fini, ou pa di kèt. Tom, mwen vle pran opòtinite sa. Pou antre an kontak avèk nou avan menm ke videyo sa fini. Videyo a ka fini, se paske w bezwen plis enfòmasyon, kite l fini, men avan menm li fini, m panse w t ap antre an kominikasyon avèk nou. Nou vin pale w de yon platfòm ke w konnen deja, ke w konnen byen pase nou, ki se DLC. Yon platfòm ki pozisyone l Ozetazini e ki la k ap chanje lavi dè milye de pèsòn. Men, gen anpil moun ki tande pale de TLC, men ki pa konnen ki sa k TLC a. Gen anpil moun tou, y ap pale w de TLC, pou w antre nan TLC, w ap fè lajan, men ki pa konnen l. Men nou menm, nou vin prezante w 5 vrèman enfòmasyon enpòtan kote ke w kapab fè lajan nan TLC. Avan menm ke nou kòmanse pou nou pale avèk ou de sa, pa bliye, kote w pral gade videyo sa ki se paj Facebook Ak Blanc. Se yonn nan moun k ap fè efò e tou ki deja enskri l sou platfòm sa ki se TLC e k ap goumen pou l wè kòman l kapab lib finansyèman. E m panse ke ou menm tou, si m ta poze w kesyon ki rèv ou, Thomas, m ta renmen lib finansyèman, m pa ta renmen ap travay avèk moun pou moun ap fè m sa yo vle. Bon, brèf, si toutfwa ou ta renmen sa ke mwen di a vrèman vre, li enpòtan pou gade videyo sa jiska lafen. 5 fason ke nou vin prezante w. E kòman ou kapab fè lajan nan TLC e kòman ke ou ka soti de piti a gran. Premye fason ke nou vin esplike w, ou bezwen jwenn yon moun k ap pale w de TLC byen. Lè m di byen an, kòman TLC fonksyone, kisa ki TLC e ki avantaj TLC genyen, ki dezavantaj li genyen. Paske nan vi a, tout sa ki gen avantaj, gen dezavantaj. Avantaj la pral kòman mwen jere sa, e dezavantaj la pral kòman mwen konsevwa sa. Se osi senp ke sa. 5 fason yo, n ap kòmanse pa premye fason an, ki se jwenn yon moun k ap ba w enfòmasyon, jan m te di la, menm jan avèk nou, bon enfòmasyon, epi pou antre sou platfòm lan pou di wi mwen vle yon manm, mwen vle fè pati de 1000 fanmi anndan TLC. Otomatikman ke ou enskri nan TLC, gentan gen 2 coach, 2 moun ki la, ki fòme, e ki la k ap pale w kisa ki TLC a, k ap fòme w sou mache travay la, jis pou w kapab devni moun ou dwe ye a. Lefè ke ou fini enskri otomatikman, TLC fè w kado yon sa ki rele website oubyen yon sit entènèt. Sa vle di, web ou a, kote ke ou gen aksè avèk li, ou ka ba l non w vle, e fason w vle, epi tou pou w kapab kòmanse fè lajan. Dezyèm bagay ankò, li ba w yon link pou fasilite lavi w. Link la se kisa li ye? Se link ki mache avèk pwodui otomatikman ke w voye l ba yon moun, li moute sou sit la, li wè tout pwodui. Pa bliye TLC gen plis pase 40 pwodui. 40 pwodui a, se pa 40 grenn pwodui non, se 40 pwodui diferan. A vle di, chak pwodui sa yo ka gen dè milye ladan yo. Men, ou gen pou enskri ladan l an premyeman, e an segon lye, ou gen yon link ke yo al ba ou, epi pou kapab fè lajan. Dezyèm fason ke n ap esplike w ke TLC li menm, lè w fin antre ladan l, li mande yon travay kontinyèl. Pandan travay kontinyèl la, ou fin antre ladan l, w ap fè menm travay ke mwen menm m ap fè jodi a la, ke pou w konvenk de moun, pou pale avèk de moun, pou ofri menm opòtinite sa ke TLC ba ou a. Lefè ke w ap ofri moun yo opòtinite sa, kisa TLC fè? TLC di, a, entèl, w ap travay wi, ebyen m ap rekonpanse w. E de lò, TLC li menm li kòmanse ap voye w, ap gade w avèk yon lòt zye. Otomatikman ke ou konvenk moun, ou gen 2 moun nan platfòm ou an oubyen sou sistèm pa w la ki rekonèt pa link ou a, TLC gen yon travay li fè, ou gen yon pati ke ou aktive ki se pati binè, ou pran level ki se binè. Nan binè a, li reprezante pou TLC, se konsa platfòm lan konnen l, yon bò fò, yon bò fèb. A vle di la, ou gon sipò sou tou de bò. A vle di, lè w ta vle fèb sou bò sa a, li la, e lè w ta vle fèb sou sa a tou, ou menm ou gentan nan mitan. A vle di, bò fò, bò fèb la, se konsa TLC konsevwa l. Lefè ke ou fin konvenk pa moun ki di w li a, ou enskri e ou gon travay a kontinye pou fè, otomatikman chak moun ou enskri TLC gen yon fason ke li ede w. Pa bliye lè w fin enskri nan TLC tou, TLC gon bagay li fè pou ou, li pran pwodui, li voye ba ou nan tout adrès. Pa bliye lè w ap enskri sou TLC, ou bay tout adrès ou, kote w rete, kay ou, peyi a, tout sa, epi li menm l ap voye pwodui a ba ou. L ap pran yon ti tan, men l ap rive kanmenm. Sa pral depan, TLC gen 2 a 10 pwodui ke li kapab voye ba ou. Gen plizyè tarif ke ou kapab enskri sou TLC. Men konsa tou, tarif ki pi fasil pou ou a, ou enskri ladann epi w ap fè lajan nan tout. Gen w ap fè plis lajan, gen w ap fè lajan ladan yo. Twazyèm fason, se fè enskri, se kòmanse enskri moun, menm jan m te di l la. A vle di, dezyèm fason an, ou konvenk moun, epi kòm ou menm ou antre, epi ou kòmanse ap enskri moun ki fè yon kontinite, oubyen ki kapab di ki fè chèn. Epi pa rapò de la, TLC ap bay, ap ede w pou gen lajan. Imajine w, A chak moun ki achte yon pwodui sou platfòm ou an, TLC ba w 20 dola. Imajine w pou jounen an 10 moun achte, ou gentan gen 200 dola. Pou mwa a, 30 moun achte, ou gen 6000 dola. An nou fè yon divize l. 20 moun achte pou mwa a, l ap desann. Ou konprann sa m ap di w la? E desuit answit, w ap gen yon antre k ap vini pou ou otomatikman. TLC pa kanpe la, TLC toujou, malgre w fin antre, l ap ofri w de opportunity. Kòman l ofri w opòtinite yo? Li ofri w yo jis toutan w ladan l, ou kapab pwogrese, ou kapab pwogrese. Menm jan w lekòl, ou te ane sa m te nan klas sa, e m ap goumen lòt ane pou m nan lòt klas, jiskaske m ka fè tout desizyon si m ap fè valide. Enben, TLC kisa l fè? Li vin ofri w ke ou kapab grandi. Otomatikman ou kòmanse ap enskri moun, ou kòmanse ap fè de bagay, TLC ou vin pase nan lòt nivo kote ou kapab vin pran yon ran, kote demen si Dye vle ou kapab vin devni nenpòt kwa nan TLC. Katriyèm fason an, se pran ran nan biznis la. Pran ran nan biznis la vle di kisa? Se jis kote ke ou kòmanse aktive w, kote ou ka ou nan yon liy pou devni yon direktè lokal. Epi pou fè swit katriyèm a senkyèm lan, kote ke mwen vin devni yon direktè lokal. Kote TLC gon pwogram anndan sa a, li fè l. E kòman pwogram sa a rele? Li fè yon kado ki se biznis, oubyen bonis, padon, bonis style de vie. Kote TLC li menm, li gon bonis li ba ou de 1500 dola AX. 1500 dola sa a, se travay ke w travay, TLC ba ou l, e jis ki pou pèmèt ke w kontinye travay, ou kontinye travay, pou w ka rive kote w vle rive a. Pa bliye, TLC pa yon pwogram ki fème, TLC se yon pwogram ki gran, ki laj, e kote w vle rive a, ou kapab rive depi w gen yon objektif, yon detèminasyon. Swiv rèv ou, e travay pou rèv ou, e rezilta ap vini. Ke nou te renmen videyo a, m swete ke nou apresye videyo a, e n ap wè nan yon lòt videyo. Pa bliye al ba nou love la sou chanèl pa nou an ki se Tom Tube Info.